Bonjou, bonswa guys, m espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon sipè videyo pou nou, m panse ke n ap renmen l. San fè pil pale, n ap tou antre nan objektif videyo an. Dayè nou konn sa pou n fè deja pou n ankouraje travay lan. Byen, m gon zanmi m ki t ap pale ansanm avè m ki te mande m e kijan li kapab gade si yon moun konekte e sou WhatsApp li. Ok, pa egzanp si yon moun nan pran WhatsApp li, kijan l kapab wè sa? Ok, men kisa w ap fè, ou ale sou WhatsApp lan, jis klike nan telefòn ou. Ok, l ap parèt konsa. Nan telefòn ou, w ap wè l gen 3 ti pwen anlè. Mwen menm etan done ke pa m nan diferan de telefòn ki nan men w lan, w jis klike anlè nan 3 ti pwen yo, l ap prezante konsa. Si telefòn ou an franse, w ap wè kote ki make aparèy konekte. Mwen, telefòn mwen an pa an franse, se an pòtigè li ye. W ap jis vin klike la. Byen, la lè w rive la, w ap kapab wè ki moun ki konekte, ki telefòn ki konekte sou telefòn pa w lan. Nenpòt moun ki pran WhatsApp ou an, w ap kapab wè sa. Ok, mwen menm etan done ke m gen yon aparèy ki konekte sou li, se sa k fè ke w wè l prezante konsa. Donk si m dekonekte l, w ap wè pa egzanp m ap dekonekte aparèy m gen konekte sou li an. Nou vin pa genyen chwa ankò sou tout nèg yo, nou tout doute. Ak magouy yo, tout kou moute, Smokey vin di m kisa w panse. Ooh, nou bouke soufri, nou bouke soufri, nou bouke soufri. Nou bouke soufri, nou bouke soufri. Byen, wè, lè l pa gen pyès aparèy ki konekte sou li, w ap wè l prezante konsa. Ok. Dezyèm opsyon m ap pataje ansanm avè nou. Pa egzanp, w ale sou stati telefòn ou. Lè w klike sou li, ou wè l parèt yon ti kwa konsa. Ou wè yon ti kwa parèt la. Donk, m toujou gen moun ki di m, lè yo met yon stati, yo pa wè moun ki gad stati yo, tou sa. Onde você não pode ver quem visualizou sua atualização de status porque você desativou. Ok. Byen, yo di ke ou pa kapab wè moun ki gade stati ou. Kisa w fè? W fè back. Ou ale nan 3 ti pwen nan telefòn ou an. Anlè, ou klike sou li. Ou klike nan paramèt. Ou klike la, ou vin nan kont. Ou vin nan La, se opsyon sa ki koz lè ou met yon stati ou pa kapab wè moun ki li l. Alò li te dezaktive, w ap jis vini ou aktive l. W ap fè bak. N ap tounen sou stati an ankò. Ou wè, talè a li te parèt avèk yon ti kwa, koulye a la, ou wè, li diferan. Donk, konsa ou kapab wè nenpòt moun ki li stati. Ok, alò se ti videyo sa ke m te pote pou nou. M panse ke n ap renmen l. Tchaw, tchaw. N ap wè nan lòt videyo. A la pwochèn.